te tande yo te di peyi a te lòk, men n pa t lòk pou bò isi a. Paske nou menm nou pa t janm nan grangou. Akoz de ki bagay? Akoz de ponp la. Nou jwenn dlo nou bwè, nou jwenn dlo nou benyen alèz. Mwen menm sa m ye a, e sa peyi a ye a, sa zòn nan ye a, sa plèn Gonayiv ye a, se gras a prezidan Jovenel. Mèsi. Mèsi prezidan Jovenel Moïse, mèsi anpil. Kounye a, gras a Dye, timoun nou ka al lekòl nan non Bwajòy paske nou gen ti dlo a pou nou fè chache manje pou nou ba yo manje, pou nou peye lekòl pou yo. Mèsi anpil. Ou nan premyè seksyon Pon Tamaren, zòn 4. Zòn 4 gen 14 lokalite ladan l. Egzakteman nou nan ponp 36. Non pa mwen rele Sainvil Monestime. Kòm prezidan Jovenel di yon bagay, li di ke boukannen tann bouyi. Egzakteman, kounye a se nan boukannen an nou ye la a, nan ponp 36, gon lavi miyò ni pou timoun lekòl, madanm pa t konn kouche avèk mesye, kounye a depi madanm nan jwenn chay li pral nan mache, piman ap keyi, bejèn ap keyi, papay ap keyi, sa se bèl bagay, e se sa k fè ki fè kounye a, e lè timoun nan grangou, lè timoun nan grangou, e manman an ap joure di konsa, al tete papa w. Kounye a se madanm nan k mande dlo a. Mesye a met dlo pou ou wi, vin al fè twalèt ou osinon vin al benyen. Se akoz de ponp 36 ki depane la a ki fè ke gon lavi miyò la. Lè nou di n ap tann bouyi a, nou ta renmen nan depatman an, nan komin nan, tout pou pano solèy gaye nan tout peyi a. Paske nou gentan wè avni an, piman, obèjin, papay, nou wè bannann, nou wè ki lavi miyò, ponp 36 pote pou nou. Mèsi.